Vle soti ladan l, dyab la pa vle, dyab la vle pou m travay pou li. Men, avèk sekou dyab sa, pa gen anyen m pè. Moun te pè se Paspatou, kounye a m vin ogmante pwen m, Paspatou, bon, m pa fin ka di m ka frape l non, men, m ap fè fòs avè l kanmenm, mwen menm. Ann ba li sa. Sa k pase? Bon, menm ansanm avè w la w fè desizyon tou. Non, m santi yon fwa rele m kounya la. Non, monchè. Ann ba li sa. Ou pa tande? Li rele m. M pa tande anyen. 2 jou deyò m pa janm wè misye. Kote l dwe fè la? Pa m pa gen abitid sa dòmi deyò, ni leve. Li t ap pale de paspatou. Ye, misye fè m ri menn. Ou fè m ri. M ap jere w nan, m ap jere w. W ap jere m? M ap jere w lè m dakò. Wè m pale w de madanm ou la, m bliye l. Ey, tou fèmen bouch w la. Manmzèl, ou bon? Manmzèl, ou anfòm? Ou bon? Ou anfòm? Ey, ou anfòm? Ay, ay, ay. Sa k pase w? Ou anfòm? Ay! Senyè, pawòl ou di, Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Dans le nom de notre Seigneur Jésus, Senyè, que toute âme forgée sera sans effet, au nom de Jésus. Nan moman sa, Senyè, m mande w pou espri ti demwazèl sa retounen sou li, dans le nom de notre Seigneur Jésus. Ou anfòm? Bonswa. M anfòm wi. Sa k pase w? Sa k pase w? Non, m santi m on bagay ki pran m la, m pa t ka pale. Mèsi anpil wi. Kiyès ou ye? Kòman w rele? Kòman w rele? Non pa m se Andralisa. Andralisa. Andralisa, Bondye renmen w. Alò m pa konn sa k pase ki pase sou ou la kounya, men m wè w te nan move eta vrèman. Wi. Bondye gon plan pou ou, Andralisa. Wi. Ou wè w la jounen jodi a, sa k pase a la e pa mwen menm. Sèlman m ede w, men se Bondye ki sèvi ansanm avèk mwen pou m kapab ede w. Menm Bondye sa vle aji ansanm avè w dirèkteman. Mèsi anpil. M ka mennen w lakay ou? Dakò, m rete tou pre a la. Bon, pa gen pwoblèm. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche mwen se chaj. Sa va? Kòman ye piti gason? Anfòm? Anfòm. M pa renmen sa w fè a menm, papa. Men kisa m fè? Ah, depi ou soti ou fè plizyè jou deyò, ou pa di m kote w ale, bagay, kounye a w fè m ap mache, m pral kote m pa t menm sipoze ale. E pa de fil fè m vole la non anvan. Ah, w ap mal pou mwen, papa. Ban m esplike w. Ban m esplike w. Ou konn sa k pase? Ou sonje m te di w m gen bagay paspatou a m t ap regle, epi m wè ti fanm nan ap mache nan lari a byen djanm, m pa santi anyen ap mache. Ou wè sa m di w la? M t al fè kèk wout gason, monchè, m t al fè wout gason. E sa k fè w wè depi lòt jou ou pa wè m? W ap wè la, se swiv m ap swiv bagay yo pou m gade kòman sa pral soti, paske m sot fè yon wout la, moun nan pa ban m yon bon repons, men li di m swiv pou m wè paske li wè travay la an kou. Ou wè sa m di w la, li di travay la an kou. Men kidonk, m pa ka fè sa konfyans paske m santi sa ta sipoze gentan ap mache deja. Ou pa konprann sa m di w la? Men papa, se mwen k premye pitit gason w. Nou gen yon bagay n ap jere ansanm. Men m rete kwè si gon wout ou pral fè, w ap mete m okouran, w ap bay, ou t ap di m sa. Kounye a la, lè m pa wè w, m pa t ap menm bezwen al chache. Imajine w, premyeman, w ap fè yon bagay. Anben, e lè sa a wi ki fè w te di tonton m bagay lan. Ki fè l ap bagay. Gade, gade, pa pran sa mal, pa pran sa mal. Gade, ou konnen m pa konn sere w nan anyen. Tout sa m ap fè, m toujou mete w okouran. Si w wè m pran lari a, m ponkò vini, sèke gen yon ti difikilte. Se yon ti pwoblèm ki bare m, se yon bagay ki koz ke fò m poko rantre. Ou wè sa m di w la? Men se pa paske kòmsi lè m ap, lè m vini m p ap di w men sa k pase. Ou ka kalme w monchè. Kounye a di m non. E paspatou m te gentan fin met sou dosye an, kounye a w di m konsa w al kot yon lòt moun, w al met bagay, w al sesi sela. Kounye a e paspatou kijan bagay la ap jere lè de moun ap jere yon bagay kijan w ap fè konnen kiyès k ap ba w bon rezilta? Monchè, ban m esplike w. Sa vle di, m pa konnen pou konbyen tan travay paspatou a ap mache. Men ou konnen e gason m ye. Lè m ap regle yon bagay, m al fè yon lòt wout pou m tcheke èske travay la ap mache. Jan w wè m di w la, moun nan di m, m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm, travay la ap mache. Men, m pa konnen èske sa ka pran yon semèn oubyen 2 semèn. Sa vle di, se tout sa pwoblèm mwen m santi m pa vle, ou konnen. Kòman tonton w lan deja fè yon bagay m pa tèlman apresye, ou konnen depi lè m fin di misye sa, lespri m pa anpè. Ou wè sa m di w la? Lespri m pa anpè, m pa fin fè misye konfyans. E m rete kwè kanmenm misye ap pale koze a kanmenm. Ou wè sa m di w la? Kidonk, fò m fè tout sa k depann de mwen pou travay la mache yon sèl kou. Ansi, ou janm esplike m sa k te pase w? Bon, sa k te pase m nan, se yon long istwa m kapab di w li ye. So, m kòmanse, m ka di se akoz de tonton m ki fè tout bagay sa yo rive la. Tonton w? Wi. Ok. So, manmi m e lòt bò, sa vle di mwen grandi ansanm avèk matant mwen. Epi pandan nou viv konsa n ap viv, epi manman m deside pou l voye pran m. Epi tonton m vin pa renmen sa k fèt la. Li menm ansanm avèk kouzen m yo pa asèpte ak sa k ap fèt la. So, tonton m deside ale, menm kay dyab la ale pou mwen. Bagay se w ap di m la. Pwòp tonton w ay kay ougan pou ou. Mwen m pa t kwè sa, m pa t kwè bagay sa, men lè m ap byen imajine m, se tonton m ki dèyè tout bagay sa yo k ap fèt la. Men ki rapò ki gen antre manman w ki lòt bò, ou menm ki isit, epi. Non, akoz manmi m pa voye chache kouzen m nan ki se pitit li. Ah, ya, ok, ok, m konprann kounye a. Sa se yon ras kriminèl, men. Sa se yon ras kriminèl. Bon. M kapab di se sa tou. Ou va eskize m ki fè m di w sa. Vrèman, se yon ras kriminèl. Paske lè m jwenn ou an la, vrèman, m santi w te toumante anpil. E m ap di w mèsi anpil tou paske si w pa t fè sa pou mwen. Mèsi a se Bondye pou di mèsi. Paske nou menm se enstriman ke Bondye sèvi. Ou konprann? Bondye sèvi ansanm avèk mwen. E menm jan li sèvi avèk mwen an, li ka sèvi ansanm avèk ou tou. M tande, men an menm tan m t al kot Paspatou an wi. Men daprè de jan m wè misye pale bay wi, lè m t ap chache w la m pa t wè w. M te mennen envestigasyon pou m te konn kote misye te ye, m t al kote l. Sa misye di? Men jan m wè misye pale an, misye, m kwè nan li mwen menm. Pou mwen m kwè nan li, paske m wè l ap ban m bon rezilta. Men papa, pa bliye yo toujou gen yon pwovèb ki di, kote kwayans ou ye, kote kè w ye, se la trezò w ye. Men m pa kwè si ke w gentan fè yon moun konfyans ou esplike l yon bagay, l ap jere yon bagay, ou al yon lòt bagay. Sa ka pèmèt bagay lan pran plis tan l trennen. Men si w te kite sèl moun nan jere l, ou te kwè nan li, mwen te kwè l t ap mache plis. Bon m pa fè anyen ki grav. So, m t al tcheke pou m wè èske travay la ap mache. Ou wè sa m di w la? Men se pa anyen mal, se pa anyen mal. Ou mèt kalme w, tout bagay ap mache. Ou mèt wè do ap bat kò l, ap voye moute. Menm sè m nan, men bon. M Sirman, l ap pale de bagay ki p ap fè m plezi, men m pa bay tèt mwen pwoblèm, sa m ap fè a, paske e mwen k konn sa m ap fè a, w a konprann. E mwen k konn sa m ap regle a. E wè sa bay. E kite mele m sa Do ta pran, menm Do ka anvi. Bon, ou konn Do toujou pran pòz e bòkò l ye. Lòt semèn ou pa tande l ap fè maji dèyè do m. Ou tande l ap fè maji dèyè do m, wi. Men papa, sa k fè m pi mal lan, gade si nou pase nan yon lòt plan l ap pi bon. Paske mwen anndan li sa, mwen anndan li sa se e pi gra l ap pi gra, se pi bèl l ap pi bèl. Mwen, sa pa fè m byen menm. Lè chak fwa mwen wè Dalisa l ap pi bèl, l ap pi gra a, m santi bagay yo an ven n ap travay. M santi nou pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. Pa bay tèt, m di w kalme w. Tout bagay ap mache e nan jou yo, m ap fè jan pou m rejwenn apatman. Mwen menm pi gwo ide m, papa. Men sa m vle, èske w gen yon ide? Wi. Pi gwo ide m, si al kot matant mwen, epi pandan m pran pòz m ap fè yon ti dòmi lòt bò a, epi pou m chache kote l met tout dokiman yo, epi tou mwen m pran papye yo m ale avè l. Depi w wè, depi w wè w ka, èske w panse plan sa a w ap ka jwenn papye? Eseye pou m ta eseye, papa. Se pou jwenn papye yo, m bon wi. Eseye pou m ta eseye. Se pou jwenn, paske sa, nan pèdi tan, pèdi tan, paske moun nan pral santi se yon lòt lajan li pral depanse ankò. Se yon lòt lajan ou pral gate. Li pral dekouraje. Wè. Li pral dekouraje kounye a la. Mwen menm, m pa pral di, men piske pitit gason m nan deja gen tout bagay prepare. Ann fè l pati. Ou konprann? E menm zye sa tou m ta vle kòmsi pou eksperimante, m ta vle ofri w zye sa, moun sa k sèvi ansanm avèk mwen an, etanke yon disip li ke m ye, etanke yon sèvitè l ke m ye, e menm moun sa vle ou menm tou pou k ap ede yon lòt jèn tou. Ou konprann? Paske demen ou pa janm konn sa k ka rive w, ou gendwa sou wout ou konsa, ou wè yon jèn ki toumante akoz de ou menm ki pase de sa deja, w ap deja konn kisa jèn sa santi, epi menm moun sa, menm zye sa ka sèvi ansanm avèk ou pou delivre jèn sa. Ou konprann? Ok, mèsi anpil pou konsèy ou. Dakò, pa gen pwoblèm, m toujou la, ou deja konnen, e m te eksplike w deja kote ofis legliz la ye. Nenpòt moman w ap pase la, e la w ap jwenn mwen. E m ap prè, nenpòt kesyon ou ka poze m, kèk kesyon tou, se nenpòt sa w vle, m la pou m sèvi ansanm avè w, dakò? Ok, pa gen pwoblèm. M kontan wè w. M ta renmen pou matant mwen ta rekonèt ou. Matant ou? Glwa a Dye, glwa a Dye. Ou pa janm konnen, mwen menm tou m ta vle rekonèt. Okontrè menm, an palan de tonton w sa, ak tonton sa, m ta byen renmen rekonèt yo kèk yon jou. Bon, pou matant mwen, l ap pi fasil ke tonton m, paske m deja menm pè apwoche bò kote l. Ok, ok, e sa vle di, ban m di w, men sa ye, men sa k rive. Moun ki nan tenèb la, moun ki nan fènwa a, l ap toujou santi l bon nan fènwa. Lè l ap fè sa ki mal, l ap toujou santi se plas li sa menm. Men, toutan l poko wè limyè. Konprann? Men jou sa moun, jou moun sa a wè limyè, li p ap janm vle retounen nan fènwa ankò. E nou menm, Kris di nou menm se limyè mond lan. Konprann? Se nou menm pou kay ba moun sa yo limyè. Se sa nou reprezante moun sa yo, e limyè. Nou pa goumen ansanm avèk yo, nou pa nan joure ansanm avèk yo, ni pou ay menase yo, men sèlman nou la pou nou mete yo nan limyè, konprann? E nou kwè ke Bondye gen, se Bondye ki fè travay, li menm ki fè chanjman, li menm ki restore, ou konprann? Pase apot Pòl dan labib, se te yon moun ki t ap pèsekite kretyen, ou konprann? Mwen te toujou renmen, ta renmen sèvi Bondye wi, men akoz se nan men matant mwen m ye, m pa ka sòti toulejou, se sa k fè m pa janm al legliz, men se yon bagay m te toujou renmen. Ok, ou konnen le salut li menm, sali a pèsonèl, ou konprann? Matant ou gen dwa, ou va pèmèt mwen di w sa, ou va eskize m tou, matant ou gen dwa ne pou l pèdi, men ou menm gen dwa ne pou w sove. Sa vle di, akoz de matant ou, ou pa ka pa kretyèn, ou konprann? Men m pa gen pwoblèm. M ap tann ou nenpòt moman ou vle, m ap toujou nan ofis la, w ap chèche wè m, n ap pale, dakò? Dakò, mèsi. M kontan wè w. Dakò. Bondye beni w. A byen se sa. Ann fè l pati. E bon refleksyon, papa. Bon refleksyon. N ap travay. Mwen, lakay la m prale. Ou prale? Wi. Anben mwen t ale, ou konnen m fèk parèt la. Sèl m pa rete deyò anpil non frè m. Ok. Senpleman, pa ret deyò, ou konn kòman lari a ye. Anben ok. N ap pale. Dakò. Mesye, si m ta jwenn papye sa yo vre, si plan sa ta mache m jwenn papye sa yo. Ouf! Talè a m t ap jwe nan tèt matant mwen, m jwe nan tèt matant mwen, epi kòm papye m yo gentan prèske prè, mwen m ta vwayaje pito. Èske yon Dalisa e fi l ye, lè l al vwayaje, sa l pral fè? E jan m wè tifi sa eklere e pran pòz limena l la, ou kwè si l vwayaje? Antoulèka, m ap pou vwayaje an premye paske m fèt an premye, m la anvan. Li pa ka vin vwayaje sou mwen la. Bagay sa li pa fè sans. Pi gran, pi gran nèt. Li t ap bon wi si m al chache bat vant tonton m, m al konn sa l te bagay. Paske papa m te di l yon bagay, e m konnen misye pa regle, pa manje anyen k frèt. Kèt! Fò m chache jwenn li pou m konn ki panse l fè. Ban m tou ale tande, pèdi tan pa bay. Ou se Bondye ayè e ki gen pou vini. Jezi. Se nan ou m konfye m, lage lavi m nan men w. Jezi, Jezi, Jezi. Oh, sa gen la, tonton? Oh, gason. Kijan sa ye? Anfòm, ki bo vant pou ou la? Ah, ou konnen. Ti mache m t ap fè la, epi m di ban m rive kote w. M gen lontan m pa wè w. Sa fè lontan, wi. Ah, ou konnen. Ou fè gwo gason. Ah, ou konnen, tonton. M kontan sa. Yo, monchè tonton, m pase tcheke w la, e pou yon bagay. Paske m pa konn si w okouran de sa bagay Dadline nan. Ah! Wi, m konnen Dadline gen pou l vwayaje. Wi, se sa. Men ou konnen, nou nan fanmi an, Dadline se ti kouzin mwen. Men, m t ap pale avèk papa m de sa, men m panse papa m t ap kontan, men fason m wè papa m reyaji an, m pa renmen l ditou, ditou. Pou ki rezon? Paske nou nan fanmi an, nou ta vle wè byen pou tout moun. Mwen bagay, m te jis vle konnen kijan w panse sa, kijan w wè sa, paske m pa renmen, kòm ou gentan konnen w pi gran, se w pou pale ak papa m pou m konn kijan w te panse sa. Bon, ou di yon gwo bagay la wi. M wè w panse tankou moun, men papa w pa panse konsa. Ah, ebyen papa m te pale avè w de sa deja. Wi. Nou te fè yon ti chita avan yè, nou t ap pale. Bon, kisa l t ap di? Ou konnen, Dadline gen pou l vwayaje. Kiyès k ap antre l? Se manman l. Men li menm, jis kote l ye nan fanmi sa, li pa ka vle se ou menm ki pou vwayaje. Ki bò sa pase? Mwen menm, m pa t ap janm dakò sa. M p ap janm dakò sa mwen. Kòman se ou pou vwayaje a? Kòman w pa gen move lide menm jan a papa w? Ou wè m di w sa. Ou wè papa w, papa w vle byen pou li sèl. E mwen menm pou sa ta pase, fò m ta mouri. Toutotan m vivan sa pa ka pase. Papa w gen anbisyon, papa w pa moun. Vwayaje Dadline nan li t ap itil nou tout. Li ap itil nou. Se vre Dadline se fi l ye, se mwen ki te sipoze vwayaje an premye. Men si manman l ap fè l pou li, l ap fè l pou li. Paske m t ap kontan pou mwen wè Dadline vwayaje, e fi l ye, sa vle di ou konprann. Jan peyi an ye la, gen bagay ki te ka reprezante devan nou l ye pou l al detchonm pi devan, pito e vwayaje l vwayaje, epi. Ou konnen tonton. Men, wa di m papa w pa janm pale avè w de sa. M pa kwè papa w ka deside fè yon bagay pou l pa pale avè w. Apèn gade mwen se frè m. Eskize m, bonswa, kòman w ye? Kòman w ye frè m? Ou konnen nèg pòv, nèg pa tèlman bon non. Sa k pase w? On enfòmasyon m ap mande w la wi. Kòman m ka ede w? Ou rekonèt se moun sa mwen? Gade l byen, gade l byen avan w ban m repons, gade l byen. M pa rekonèt li non. Gade si, kote l dwe ye la menm? Sa w gen avè l? Non, madanm mwen m tèlman renmen li, m pa janm wè l depi lòt fwa non. Di m non. Madanm ou? E sa madanm ou, ou pa nan kay avè l? A, nou poko nan kay non, nou poko nan kay. Epi w ap chache avèk foto, bagay. Kòman w ap chache? Nou konnen mennaj mwen tèlman. M tèlman renmen l, ni li menm tou, li toujou di li renmen m, bagay sa ou konnen. Depi lòt fwa m pa wè l. Èske nou nan kont? Ah, ah. Ou pa nan kont avè l? Ale. Lòt fwa li te di konsa, li pa vle wè m ankò. Se akoz de kouzen m k ap ban m anpil pwoblèm la. Oh, li vle touye m, fè bagay sa. M di non, piga l fè bagay sa. Men, e depi lòt fwa m al chache manje, m pa janm wè l. Èske manzè nan bay tchitchilitchi? Èske li nan tchitchilitchi ki fè kouzen an pa dakò a? Ki tchitchilitchi sa, tonton? Ah, èske li pa gen lòt nèg sou ou? Sa w pa konprann nan? E granmoun k ap pale avè w. Ah, tèt mwen gentan fè mal. E pa pawòl sa m te vin mande w non. E pa pawòl sa m te vin mande w. M te vin mande w sa, èske w pa wè ti fanm sa mwen? Se vre, gen yon ti pye lejè, se vre, men se fanm mwen. Se madanm mwen. M tèlman renmen l. Men ou gentan konnen pa tonton, bagay sa yo, jan de bagay sa yo, m pap janm pran plezi ladan yo. M pa renmen yo, m pap tap janm asèpte. Paske nou gentan fanmi, nou pa ka wè si youn ap avanse pou lòt lan ap pèsekite l, ap enpeche l avanse pou tonton. Ou konnen sa yo, m pa pran plezi nan yo, m pa tap asèpte. Papa w pwisan anpil. E ou menm, sa w panse fè nan sa? Kijan w panse arete papa m nan sa l ap fè a? Paske m gentan konnen, e bagay perisil ou, bagay se bagay ou, m konnen w ki toujou gen plan anba men w. Ou konnen m depi lontan. A wi, se sa menm. Mwen menm, m pa kache di w, m pa t ap janm dakò pou manman Dadine ap antre l, pou se ou menm ki pou l ta deside fè ale. Papa w di m li gentan al nan bòkò. Bon mwen m gentan gen balèn mwen, m poko limen w non men m pral limen w. M pa kache di w m pral limen w. Men lè w limen w tankou pou kisa? Bon m pa ka di sa m pral fè l. Men nenpòt sa k vini an l ap fèt. M ka deside di m pral fè l pa wè tankou Fòs a Dadine sèlman, men m pa konn kijan lòt malfektè a pral travay. Swa m etenn souf li, bon. Si m etenn souf li, sa fini. Kijan etenn souf li an tonton? Bon nou nan yon fanmi antan, olye pou ta di konsa ou pral met yon atant nan sa pou pale avè l pou chache konprann etenn souf. Ebyen lè w etenn souf li an tonton, kote w lage mwen menm? Bon, imajine w. Si l te vle pou m te met yon atant, èske l t ap gentan al kay yon bòkò? Èske l pa t sipoze vin pale ansanm avè m? Tonton, jan w pale a, si w soti pou etenn souf papa m pou yon ti bagay minim konsa, m p ap ka kanpe gade w konsa, kounye a ras la ap tounen ras kriminèl.